Dat nèg sa dwe m kòb sa la, men m deja an karantèn la, m bezwen lajan sa, e yo di misye p ap peye. Depi m ap ba m ap mande pou misye, m pa ka jwenn misye. M sonje se la misye te rete mesye. M pa kwè non, paske m sonje lè m te pase, m sonje m te pase devan ti kay sa la, m panse se pi devan. Men ban m al pi devan pou m wè. Apre sa, si se pa pi devan, m a retounen mande la. Konprann? M a retounen. Monchè, mwen menm, kòb sa nèg sa dwe a patnè m, misye pa ka pa peye m kòb sa jodi a menm. Paske m pa ka pede mache men m bezwen kòb. Konprann, pou m manje, fòk m bwè, fòk m bagay. M panse nan kay sa misye te rete. M panse nan kay sa la misye rete. M pa konprann. Ou konprann? M panse nan kay sa la misye te rete. Ou konprann sa m di w la? M panse bò isi a la misye. Kote ba la misye rete a la pou misye? Oh, baz mwen! Sa k gen la patnè m? Mesye, talè, talè, anfòm. Poze w men la akò. Fè ti balans ansanm avè w. Sa k gen la frè? Ou konnen frè m, pa eseye nan afè bagay maladi sa menm. Nou pa menm gen gan menm. Pa gen bagay la menm non papa. Sa k pase menm? Anfòm. Monchè, yon patnè m gen k rele Tètèn patnè m. Misye achte yon machin nan men m depi lontan sa misye gon kòb mwen, misye pa vle ban m kòb la menm. Misye mete m de jodi, demen tanto, misye pa vle ban m kòb la. M pa konn sa k pase patnè m. Men. E patnè m sitèlman razè menm. Wè mwen menm baz, m son nèg m pa janm manyen anyen frèt. Men gade. Yo, patnè m gon pwoblèm nan mwen menm. Lontan m te konn achte figi nèg patnè m, men kounya la bèk kounya pa gen bè ankò paske bè pou m te bere figi nèg la sa fini m pa nan achte figi nèg ankò menm nan bagay sa menm. E wè mwen menm patnè m, m pap ba w manti, se mwen k konn sou kisa m ap pale, sou tètèn sa e sou zantray mwen m ap pase. M ap poze w kesyon. Ou konprann sa m di w la? M an afè avèk yon nèg. Monchè patnè m. Ou vann yon machin swadizan, ou pa gen nimewo telefòn li, sa k pase? Mesye, chak m rele misye, misye pa konekte apèl mwen patnè m. M pa konn si se sim nan l bagay, chak bagay li di m yon pil bagay. Men tètèn nan, tètèn nan, monchè. Monchè, misye yon nèg, misye pa gwo, twò twò gwo nèg, men se yon patnè kout. Ou konprann sa m di w la? M pa ba w manti, mwen konnen yon tètèn ki ret bò isi an la. Ki ret bò isi an la, men misye se yon nèg ap woule woule plizyè machin. Alò. Mesye, oye, oye, tètèn! Malo. Sa k ap fèt patizan pa m? Sa k gen la baz? Anfòm. Poze men. Bon, sa k pase menm? Misye rele Tètèn, m pa konn si se li menm ou t ap pale de li a. Monchè, Tètèn n ap chache misye. Sanble pa remande misye menn. Paske misye yon te ti jan m jwenn misye te yon ti jan pi gwo nèg, pi frèlte. Ou konprann sa m di w la? Bon, e Tètèn men sa misye machin misye. Monchè, monchè. E se li ki nan zòn nan? Non, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Eskize m, m pa konn sa n ap di. Konn sa m di w la mwen. Non, men sa k pase, se yon enfòmasyon. Bon, mwen m pa rantre nan afè moun. M pa rantre nan afè moun, men konsa m ye. Misye di bon, swadizan ke se Tètèn li vann yon machin, swadizan Tètèn nan te ba l moso kòb, li pa bay fin bay rès kòb lan, bagay. Ok. L ap pale de Tètèn, e m konnen w Tètèn ou rele. Non, mwen, mwen de Tètèn mwen menm. Mwen menm, Job, sa m fè menm, tou sa m viv, se machin m achte. M toujou achte machin nan nan men w la a pou m achte l, m revann li. A di w se malere, kòm m kapab manje. Ah, ou t achte machin nan nan misye vre? Ke m pa di w m achte machin nan men misye non. Ah, ok. Poze w menm. Ebyen, m achte machin nan nan men w, m ede w, m ba w moso kòb, aprè lòt mwa m kapab, lòt ane, mi dèzane, ane, m ap peye w dèzane. Se de misye t ap pale a? Pa misye non frè. Se pa li menm? Pa misye. M t ap pale w la men nou lòt nèg ki pi kout pou seye wi frè. Men kanpe la mwen kòmsi de mwen m t ap pale, m di w. Patnè m, on moun, yon patnè k rele Tètèn, m pa konn si se dizan de Tètèn nan men, e pa